Anpil Ayisyen yo anti Etazini. Anpil Ayisyen sipòte anpil lòt peyi. Men men sa ke m pral di nou frè m ak sè m Ayisyen. Sa m pral di w la, li pa yon lòd, li se yon konsèy. Ou se granmoun, ou ka fè sa ke w vle. Men kanmenm, lagè avèti pa touye kokobe. Si ou pa yon aktivis, ou se yon moun ki vini Ozetazini pou w chache lavi. Chache lavi. Ede pitit ou. Ede tèt ou. Rete an pè. Respekte lalwa. Pa patisipe nan yon seri de bagay ke w kapab regrete. Pandan ke n ap pale la a, gen yon seri de moun k ap pale kont Lèzetazini. Medam e mesye, si w Ozetazini, m ap ankouraje w, sispann. A tande byen. Ou gen dwa pale kont yon seri de bagay nan peyi a. Se dwa w kòm yon sitwayen, fò w pale de bagay yo. Paske w pa ka fè silans. Men, gen yon seri de bagay, m pa kwè yo enpòtan. Tande byen wi. Gen yon seri de bagay, m pa kwè yo enpòtan. Ou kapab pale kont Lèzetazini san ou pa montre ke ou anti peyi a. Gen yon diferans. Ou gen dwa kont yon seri de pwogram, yon seri de bagay k ap pale nan peyi a, yon seri de sijè, ou ka kont yo, men ou pa kapab montre ou kont peyi a an jeneral. M ap ankouraje w fè distenksyon an.